Abòne avèk chanèl la, bay videyo a yon like. Baww! Bonjou bonswa tout moun, map diw byenveni nan nouvèl video sa. Si w poko abone a chanèl la, map mandew fè sa koulye a menm yon fason pou pa rate pyès lòt nouvèl video ke nap pote pou ou. Pa bliye like video sa, epi aprè w fin gade video sa, kite nan kòmantè pou di nou kisa w panse de moun sa yo. Jayoti Amgi. Sa ka deja rive w ou wè vizaj ti pitit sa nan televizyon, piske se yonn nan moun ki trè koni. Li fèt nan peyi End, prensipalman nan vil sa ki rele Nagpur, yon 16 desanm 1993, ki konsidere kòm la plus petite femme au monde. Jou ki te fè l 18 an daj la, Jayoti te jwenn yon bèl kado ki se fè pati de liv rekò Guinness yo. Li mezire 62,8 santimèt epi li peze 5 kilo. An reyalite, se yon maladi ki rele akondwoplasti, ki se yon maladi zo ki anpeche zo nan kò li devlope jan l ta dwe devlope a. Si maladi sa anpeche zo li yo devlope, men sa ou dwe konnen sè ke pwoblèm sa pa anpeche ke Jayoti regle tout aktivite l san pwoblèm. Se sak fè tou li toujou souriyant, epi li renmen fè foto malgre wotè li, menm si li ta pou kont li oubyen ak moun. An 2009, li te patisipe nan seri dokimantè sa ki rele Body Shock ki te difize sou Channel 4 an Grand Bretay. 3 ane apre, sa vle di an 2012, li te patisipe nan emisyon sa ki rele Big Boss la. Anplis de sa, li te patisipe nan seri televizyon sa a ki rele American Horror Story. Li te jwe wòl sa a ki rele Ma Petite kote ke yo te mete l nan yon kaj nan katriyèm sezon seri sa a ki pote non Freak Show. Jayoti nan yon entèvyou li t ap bay te fè konnen ke gran rèv li se pou l ta vini yon aktris e li swete tou rankontre anpil star Hollywood tou. Aprè ke nou fin wè la plus petite femme au monde, ebyen ann al gade koulye a le plus grand homme au monde. Sultan Kosen. Li fèt yon 10 desanm 1982 nan peyi la Turquie, nan vil sa ki rele Mardin. Sultan Kosen se l'homme le plus grand au monde, Guinness te rekonèt li kòm plus grand homme au monde gras ak grand tay li ki fè 2 mèt 51. Tout pati nan kò li gran anpil, menm pye l yo vrèman long. Sultan, depi lè l te fèt t ap soufri ak yon timè ki afekte ipofizi li. Akoz ke li wo anpil, bagay sa ba l anpil pwoblèm, pa egzanp, li te oblije abandone lekòl li pou l te vin yon agrikiltè. Toutotan Sultan ap grandi, se plis li t ap difisil pou li pou l jwenn vètman ki ale ak tay li. Pye li mezire 56, ki ta pral fè l gen anpil pwoblèm pou l te jwenn yon chosi ki bon pou li. Anplis de sa, li pa ka antre anndan yon machin nòmal. Ebyen, malgre tout pwoblèm Sultan ta ka genyen akoz de tay li, li benefisye anpil avantaj tou ak wotè sa. Piske li se yon agrikiltè, Sultan gen plis fasilite pou l jwenn pye bwa ki pli wo yo. Li kapab tou pa egzanp chanje anpoul san ke li pa monte sou pyès tab. Malgre gran tay li, sa pa t anpeche ke Sultan te toujou ap grandi. Men, erezman an 2012 yon gwoup medsen te arive retire timè sa pou li. Donk, jodi a Sultan ap viv yon vi ki mye pa rapò ak jan l te ye a. An 2013, li te marye nan vil sa a ki rele Magdeburg la ak yon jèn fi ki genyen sèlman 20 tan e ki mezire 75 santimèt. Michel Kish. Sa ka parèt difisil pou ou pou ta kwè l, men moun sa w ap gade la a pa yon timoun, se yon fanm okontrè. Akoz yon sendwòm ki ra anpil, Michelle se yon fanm, men nan kò l se tankou yon timoun kote ke pwoblèm sa anpeche l grandi. Malgre sa, li gen anpil rèv nan tèt li. Li gen yon fizik kote ke menm si w ta eseye ba l yon laj, l ap difisil anpil pou l ta rive nan chif ki prè laj li a, vwa pou ta ba l laj egzak li. Pwoblèm sa koze pa sentòm sa ki rele Allenman-Streff. Sa fè ke li oblije sou siveyans medikal menm lè li al lekòl. Malgre aparans li, Michelle reve vin yon pedyat e manman l fyè de li anpil. Li eksplike ke pitit fi li a gen konfyans anpil nan tèt li. Pafwa, se menm Michelle ki remonte moral li lè l gen pwoblèm. Li blagè anpil, e malgre pwoblèm li, li viv tankou yon moun ki pa t gen pyès pwoblèm. Malgre fòt konfyans Michelle gen nan tèt li, li pa kache dèfwa ke li santi li gen anpil regrè, tankou akoz de tay li, li pa ka ale nan pak, piske yo entèdi moun ki nan tay li ale nan jan de andwa sa yo. Anplis de sa, li pa ka benyen nan pisin, paske selon sa l di, li te byen renmen vin yon sirèn. Michelle regrèt tou paske l poko gen yon mennaj. Li bezwen gen yonn, men fòk li gen anpil cheve, ke l kout oubyen long, pe enpòt. Li fè konnen tou, si l pa yon pedyat, li ta renmen vin yon designer de mòd oubyen aktris. Remèsye lavi, paske si w pa nan plas moun sa yo, se gras Bondye fè w. Ebyen, sou pawòl sa a, m ap di w a tout swit nan yon nouvèl videyo.